Peut-être que vous l'avez ignoré, mais laissez-moi vous dire, peu importe la situation économique, éducative ou sociale de nos parents, nous devons les respecter. C'est un impératif. Ils ont consenti d'énormes sacrifices pour assurer notre bien-être de notre petite enfance jusqu'à l'adolescence, voire l'âge adulte. Respectons-les. Yon manman se yon pyès enpòtan, nou konnen sa. E depi lè nou te tou piti, ti kat kat lè nou fenk fèt, manman pran pasyans ansanm avèk nou pou yo montre nou mache, pou yo montre nou bouje, pou yo montre nou rale, yo edike nou nan yon pakèt bagay. E se menm paran sa yo tou, manman oubyen papa, ki toujou pran swen nou, ban nou manje, ban nou bwè lè ke nou gen bezwen. E yon paran se yon pyès enpòtan. Se sa k fè li ekstrèmman enpòtan pou respekte ni manman w ni papa w yon fason pou w kapab viv plis jou toujou. Si w dakò avè m, pa bliye bay yon like ak sa m di a. Men sitou, ti kòmantè ou enpòtan tou. Babay, se te zanmi pa w, patnè pa w ki toujou ap panse pou ou, pou ka pote bon kontni pou ou yon fason pou w gen bon mannyè. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo ankò. Tchaw tchaw, Jeff Perry.